lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too. Jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou ke yon fanatik mwen mande. Tiana, èske ou ka fè yon videyo pou nou pou moutre nou kòman ou ka retire rad sou ou lè w ap fè bagay ansanm avèk mennaj ou an dansan? Mezanmi timoun, nan kisa nou lage m la? So, m jwenn plizyè kesyon, m p ap reponn anpil kesyon pou videyo an pa twò long jodi an timoun. N ap gade dan zye m timoun, vrèman bèl, men malerezman limyè nan douch mwen an pa limen, so m oblije te itilize yon lòt limyè. M renmen do zye an paske li gen tout koulè ladan. Ok timoun, so rezon ki fè m pa fè yon full makeup pou nou, si n ap gade se limyè sa m itilize kounye a la pou nou ka wè limyè nan douch mwen an sote. Ban m montre nou. Se sa k fè m pa ka fè yon full makeup. M ap mete link biznis li an anba videyo an, si toutfwa w enterese, ou kapab achte do zye an, li gen anpil lòt pwodui ladan, li gen plim je, li gen yon pakèt bagay. So li gen lwil pou cheve, li gen fa, li gen gloss, li gen kreyon. So majorite sa m mete nan vizaj mwen jodi an, se pwodui pa l yo m te itilize. So, ou kapab tcheke sit lan epi yo pa chè ditou. Dezyèm kesyon, mwen jwenn li anpil, anpil, anpil. Chak videyo, m pale de sa nan yon videyo deja, moun yo still ap poze menm kesyon an chak jou. Tiana, èske ou renmen fè bagay? Èske mwen renmen fè bagay? Fanatik mwen reponn kesyon sa pou mwen. Èske nou panse mwen renmen fè bagay? So, pa bliye timoun pou fè bagay ansanm avèk yon nèg, pou renmen fè bagay ansanm avèk yon nèg, fò nou toulède kontan nan relasyon. Sa ka rive tou moun nan gen 1 dola, moun nan ap viv nenpòt jan, li still kontan. Sa ka rive gen yon moun ki gen yon chato, l ap viv yon jan gran nèg, li still pa kontan. So sa depan de moun ou ye ansanm avè l lan. Sa depan de jan moun nan trete w lan. Sa depan de respè moun nan gen pou ou an. Sa depan de feeling moun nan nou toulède bay lòt. So pase plis tan ansanm avèk moun pa w la, benyen ansanm avè l, fè manje ansanm avè l, fè travay ansanm avè l. So gade fim ansanm avè l, moun nan soti ansanm avèk moun nan, tout sa n ap fè depi n ap fè l ansanm, wi nou toulède n ap vin renmen fè bagay. Lè n ap fè l ansanm se pa jis like kòmsi djòl ou mare non, mete ti mizik gouye, danse, vire, tounen, pa tounen, tounen, sesi. So lè konsa w ap wè w ap anvi fè bagay, w ap wè menm si fi an pa t renmen fè bagay, fi an vin renmen fè bagay. So menm si nèg lan pa t renmen fè bagay, l ap vin renmen fè bagay. So fanatik mwen di èske m pou m moutre lè m ap retire rad, lè m ap fè bagay. So se pa yon bagay m fè chak jou li ye, men gen de lè lè m vle fè mari m plezi, wi m konn retire rad mwen an dansan, ou konprann? So wi gen de lè m konn fè l, jis pou fè bagay lan gen gete ladan l. Se vre gen de lè w konn wè ansanm avèk yon moun epi w ap wè moun nan toujou anvi w, men gen de lè li bon lè kòmsi w ap met yon ti aksan, w ap met yon ti vinèg nan bagay lan pou parèt kòmsi se yon fi ki cho, ou konprann? So ou agase bagay lan. Se pa yon bagay m konn fè chak jou pou mari m. E te gen yon lòt fanatik ki te di èske m ka fè videyo kote lè m ap danse, m ap bay mari m yon lap dance. So m ap pote videyo sa pou nou, men m ap fè mari m chita sou yon chèz lè m ap fè l pou nou ka wè bon mouvman an. So si nou ta vle pou m fè videyo sa pou nou trè byento, videyo sa n ap gade kounye a, pataje l epi m ap moutre nou kòman w bay mari w yon lap dance. Kòman w ka bay mari w yon bèl ti danse sexy. So se konsa m pran lajan nan men mari m gen de lè. Lè w gen yon mari nan kay, lè w sou kabann nan, ou pa madan marye, ou se bouzen mari w. Ou se fanm lè mari w ap ka antre nan yon kafe, ou se fanm sa yo. Gen de lè met plezi ladan yo, danse ladan yo. Se vre m konnen gen anpil moun k ap di gen de lè menm si w fè nenpòt sa pou fè pou mari w, li p ap rete, l ap still al nan fanm deyò. Wi sa ka rive, sa ka rive chak jou. Men, gen de lè li bon lè w fè l, w ap wè konsyans moun sa ap repwoche l. W ap wè menm Bondye nan syèl la ap pini l. So pa koute moun ka di ok so m fè tout sa pou m fè but nèg lan still al deyò. Pa koute l. Depi moun nan se mari w li ye, ou renmen l. So what ou fè l. So what ou bouzen pou nèg lan lè w sou kabann. Ou pa chita la w di chak jou pa ka sipoze ap fè bagay kòmsi madan marye. Gen de lè fè l kòmsi s on bouzen tou. Gen de lè fè l kòmsi s on nèg, on fanm li pa bezwen tou. Gen de lè fè l kòmsi s on fanm li kwaze nan kafe li gen on nwit ansanm avè l. So enjoy vi an kounya paske lè w mouri ou p ap ka enjoy li ankò. Ok, so m ap moutre nou kòman m fè yon ti danse. M p ap fè danse a twò long paske videyo m pa vle l long paske menm jou m ap rekòde videyo menm jou an m ap poste l pou nou. M ap moutre nou men m ap mete yon mizik m konn fè ki fè m fè mouvman yo vrèman dousman. So lè w ap fè, lè w ap retire rad sou w lè w pral fè bagay w ap bay nèg lan plezi, Ou mete nèg lan chita, ou fè nèg lan chita, nèg lan ap gade w k ap retire rad li. So sa ka rive nèg lan kouche tou, menm si nèg lan kouche w ap wè l mete tèt li nan pil zòrye, lè konsa w mete ti mizik, ou pa mete mizik ki twò cho, paske se pa danse w ap danse, w ap bay nèg lan w danse, ou senpman w ap fè mouvman vrèman dousman epi w ap retire rad ou. So, m pral mete yon ti mizik pou m ka fè mouvman an dousman, e m pap ka mete mizik lan nan videyo an. Oh my God, timoun nan fè m fè dezòd. Pataje l, wè, si nou mande m yon videyo depi m ka fè l, m fè l pou nou. M vle pou nou pataje videyo sa. So, videyo sa timoun pa bliye, m pap ka ba nou l menm jan lè m ap fè pou mari m, men m ap ba nou yon ti bagay kanmenm. Paske nou konnen depi fanatik mwen mande m yon bagay, m ap ba nou yon bagay kanmenm. Ba nou petèt yon 30 pousan. M ap ba nou 30 pousan ladan l, so m ap kite rès 70 lan pou mwen paske nou pa renmen like videyo. So, ok, so pa bliye lè w ap retire rad ou, ou pa bezwen gouye, ou pa bezwen fè mouvman ki vit, ou ale vrèman dousman. So, sa se ti fason kòmanse danse, ou poko retire rad sou ou. So, lè w ap fè danse sa, pou pa gouye, ban m retire bagay sa, bagay sa prèske fè m tonbe. So, lè w ap fè l, ou mete de men w la. So, ou pa ale avèk senti w non, ou fè se men w k ap fè mouvman an pou ou. Ou ale konsa, ou fè se men w k ap fè mouvman an pou ou. Konprann? Avèk men w pou w ka ale vrèman dousman. Timoun, n ap fè mari m mete m deyò wi. Mete kò nan ki bouche tout vant mwen, but m reyalize li still twò kout pou m desann pantalon an pou m moutre nou tout mouvman an. Ban m gade mwen si m ka fon ti desann li. So, pou m ka moutre nou tout mouvman an. So, desann pantalon, fon ti pike dèyè w konsa, ou konprann? So, lè w ap desann li, ou fon ti poz la, epi ou fon ti pike dèyè w konsa. Ou desann yon men w, epi ou fon ti vire konsa, ou gade nèg la, ou konprann? So, m an dwa pa desann tout pantalon an paske m pa vle kò m twò parèt nan videyo a, ou konprann? So, m gen mari timoun, kòman? Gade m wè si m ka fin danse a. Retire tout pantalon pou nou wè kounya an nou pase nan mayo an ok. Na kite kilòt lan sou nou kounya nou pral retire mayo an. So lè n fin retire mayo an kounya nap retire soutyen an. Si tout fwa n te gen soutyen. Lè n fin retire soutyen an se kilòt lan ou retire an dènye. E lè w retire kilòt lan map ba nou kisa pou n fè. wè timoun, se sa k fè m pa ka fè jan de videyo sa yo pou nou. M gentan anvi fè bagay. Gade kisa n fè m kounya. Nou prèske rete toutouni devan kamera. Sa n ap fè yo pa bon timoun. Ok, so kounya la, lè w fin retire mayo an, pa bliye kounya w gen soutyen. So, lè w fin retire soutyen an, silvouplè, sa pa soutyen non, ou konprann, sa se yon ti top li ye, pou nou pa di m kanpe devan nou avèk soutyen. So, lè w fin retire soutyen an, w ap pran san, w ap pran tan, w ap retire soutyen an, w ap pase men nan tete w, w ap pase men nan pwent tete w, vrèman, vrèman dousman. Epi nèg lan menm ap chita la, l ap gade w, l ap pran tiz, ou pa kite nèg lan manyen w. Gen gason k ap kouri vin manyen w, epi w annik pouse l bak ansanm avèk yon men ki a chita sou kabann nan ankò. Epi kounye a, lè w fin retire soutyen an, so kounye a w pran de tete w, epi kounye a w ap danse l vrèman dousman, w ap danse de tete w, epi lè w fin retire, ou fin fè tout sa la, so kounye a, kisa w fè, ou pral retire kilòt lan. E kilòt lan, lè w ap retire l, ou pran kilòt lan. Lè w ap retire kilòt lan sou ou, tankou si w konnen w pral danse pou nèg ou, eseye mete yon ti tanga. Sa ka rive w pa renmen tanga, ou andwa pa, ou andwa mal alèz lè w met tanga, men li pi bon lè w mete yon ti tanga paske li parèt pi sexy paske w ap foure de dwèt ou nan fil lan sou kote an, epi kounye a w foure dwèt ou nan fil lan ki nan dèyè an, so li vin fè w ka bay plis mouvman yo. Si w vle retire rad sou ou an danse pou nèg ou, mete tanga paske li gen plis feeling ladan l paske nou konnen li pa gwo, ti bagay tou piti li ye, so w ap jwenn plis move yo pou fè ansanm avè l. So kounye a w foure de dwèt ou sou kote fil lan, epi kounye a w ap bouje ansanm avèk dèyè w vrèman dousman, w ap bouje, epi kounye a w ka rale fil lan epi w frape kò w, ou bat kò w ansanm avè l. M pa konnen si mari w gen abitid fè sa, but mari mwen renmen fè sa, kale m sou kote, kale m ansanm avèk sou kote kilòt lan. Bel rale l epi lage l ba w. So ou menm ou ka kale kò w ansanm avèk sou kote kilòt lan. So kounye a lè w ap fè l kounye a w ale ou fon ti konsa. Ou fon ti desann devan nèg lan konsa. Ebyen kounye a ou fon ti rele nèg lan ansanm avèk dwèt ou. Apre sa lè nèg lan pral vini ou vòltije l bak sou kabann nan ansanm avèk yon men. So m pa di w al jete l, se pa sa m di non. Ou jis kanpe l, ou rele l. Ou rele l konsa. Lè l ap vini, so kounye a w kanpe l. Ou tann li desann kabann nan oubyen kote l te chita a, oubyen sou chèz lan. So ou tann lè l desann, lè l rive pre w. So kounye a ou pouse l bak. M pa di w al pouse bouk, se pa sa m di non, on ti pouse vrèman womans, ou mete ti men w nan lestomak li, epi w voye l bak ale nan plas li. Ou fè l sa. Non, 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 se mwen k ap retire l. So kounye a lè w ap retire l, kounye a w danse vrèman dousman, ou mete de pous ou sou kote la nan kilòt lan, epi kounye a ou menm w ap desann li ansanm avè l. W ap desann li, w ap desann li, jis ou fin desann li nèt. Ok, se tout sa m te pote pou nou jodi a. Pa bliye bay videyo yon like, pataje videyo bay fanmi zanmi w. De jou jou m ka travay pi byen pou ou. Se se Yvon ankò ti a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! Mwa! Pa bliye pataje videyo si toutfwa nou ta vle pou moutre nou kòman pou bay nèg ou on sexy dans. Yes!